Vwala, nou avèk Duckens ki live avèk nou depi la Guyane, ki se jounalis nan radyo Mozaïk. Mozaïk. E bòn nouvèl, mesye yo manifeste nesesite pou emisyon Karayib by Night pase sou radyo Mozaïk. E m ap gen pou m pale sa aprè. E bon, bonswa, e Junior, se yon plezi. Non, se pa, wi. Bonswa Junior, kòman w ye? M pa konn si m twonpe. Non, m pa twonpe. Duckens, kijan w ye, Duckens? Kòman tout bagay ye, ou anfòm? Bonswa Bachelet, bonswa, bonswa FM, e m di bonswa avèk tout fidèl oditè Radio Caraïbes, e sitou fan emisyon sa ki se Caraïbes by Night. Se yon plezi pou nou la pou nou pale de mizik. Ok, w ap viv la Guyane, ou nan radyo Mozaïk FM depi la Guyane, e li te nesesè pou nou te fè yon ti pale avèk oditwa e Radyo Televizyon Karayib la sou premyè edisyon e festival sa a, All Stars Festival ki fèt ane sa a, alò ki fèt pandan wikenn nan, ki te fèt pandan wikenn nan, ki genyen 4 djaz, Kay, Klass, se pa vre? Harmonik. Harmonik epi kwa dòt? New Look. New Look. New Look tou. Donk, se bon, se ou ki te prezan e pale avèk piblik la e de festival la, òganizatè, òganizasyon an, kijan sa te ye, prestasyon djaz yo. Ekip la la, l ap tande w e ou sou radyo Mond lan e nou la, ann avanse. Wi, efektivman, mesye, nou te prezan pou ou nan kad festival All Stars, kote nou menm nou ta patisipe pou Radyo Mozaïk, nou ta reprezante evènman sa ki t ap fèt nan vil Kourou, se youn nan komin, nou kapab di ki atire touris, e sitou avèk yon mè ki ase, m ta di eklere tou sa, ki toujou ap kreye de seri aktivite nan komin sa. Ebyen, All Stars te chwazi, se nan komin sa pou yo te fè festival sa. Se nan yon plaj, ki plaj la rele Kokotrè, Kokotrè plaj, a Kourou. Se la festival sa t ap fèt. Se premyè edisyon e pwodiksyon sa. E te gen yon pakèt gwoup ki te reyini pou te vin fete nan festival la. E nou kapab di le 7 jen, samdi an, e te gen Lady Kika, e gen Souga Kawa, te gen Mayli, te gen Compassion Plus. Compassion Plus se yon jèn fòmasyon mizikal ki ap evolye isit la an Giyàn fransèz. E nèg yo jwe bon konpa, e nèg yo te byen pase pou premye jou an. E Kennedy, atis sa ki te pèfòme, Fatima Altieri ki te sipoze la men ki te rate vòl e ki pa t arive vin nan festival la. E li te sipoze rive depi nan jedi ansanm avèk tout mizisyen yo. Nòmalman li pa t arive. Depi nan èpòt la ke mwen te prezan, m t al gade, m t al swiv atis yo, kòman sa ye. Epi Fatima li menm, li pa t arive e li te rate vòl. Te gen ankò Angie, Angie ki t ap pèfòme nan samdi, ankò te gen Nesly, epi atis T Will. Epi aprè T Will te fin pèfòme, nou te vin gen gwoup Kay. Malgre lapli, malgre lapli ki te fèt samdi a, se te yon festival vrèman ki te fèt anba lapli, jou samdi sa sitou. E malgre lapli an tou, men sa pa t anpeche ke festival la. Jukens, Jukens, ann santre bagay la pi byen. E ann rete nan atis k ap evolye laba, epi aprè n ap touche gwoup oubyen atis ki, ke se swa ayisyen oubyen ki la, oubyen, èske w konprann? Wi. Etazini. Wi. Ok, ok, ok. Bon, m t ap bay li an gwo, wè, vrèman, e bon, nou t ap tounen nan sa. E sitou pou jou samdi a, kòman sa te ye avèk atis yo. Wi, Lady Kika, se li menm ki te ouvri festival la, se li menm ki te bay premyè prestasyon li. Kiyès li ye? Kiyès li ye li menm? Atis sa, Lady Kika, se yon atis ki ap evolye, tanzantan atis sa, petèt yo an metwopòl, e yo an Giyàn, yo toujou nan lèzantiy. Men nòmalman se li menm ki te ouvri festival la. Men pifò atis sa yo kapab di, y ap viv an metwopòl. Ok. Dezyèm atis ki te gen posiblite, dezyèm atis ki te gen posiblite e patisipe nan evènman sa. Kiyès li te? Wi, se dezyèm atis la, se te Sougalwa Kawa, e se li menm ki te pèfòme nan festival la. E aprè, ou te vin jwenn yon koregrafi d'ouverture pou festival la. Se te vrèman yon bèl bagay. Aprè koregrafi a, ou te vin jwenn Mayni. Mayni, se li menm ki t ap pèfòme tousuit aprè koregrafi a. Ebyen, aprè sa, aprè Mayni, nou te vin jwenn Compassion Plus. Compassion Plus, m raple nou ankò, se yon gwoup konpa ki ap evolye isit la an Giyàn fransèz. E yo gen slogan yo, kòm yo t ap fè l nan festival la, Compassion Plus, djaz Lagiyàn nan. E se slogan yo sa. E ki gen Bobby, Bobby kòm chantè. Ya, m ta pral di w sa, èske se des Haïtiens ki konpoze djaz la? Wi, efektivman, se des Haïtiens ki konpoze djaz la. E gen de moun ki fè pati de djaz la tou ki se orijin ayisyen. Tou sa, men se djaz ayisyen. Anpil konpa, m ap di w se youn nan djaz ki toujou jwe chak wikenn isit lan, an Giyàn. E Compassion Plus. Aprè Compassion Plus, te gen Kennedy, atis sa, nou konnen atis sa, Kennedy, sa l te fè nan festival sa. E monchè, se te vrèman yon bagay ekstraòdinè. Malgre te gen yon koupi d'elektrisite pandan l t ap jwe, men sa pa t anpeche li te kontinye bay anbyans lan, bay prestasyon li, e se sa. Epi aprè Kennedy, Angie te vin pèfòme, Nesly ankò, Nesly. Oh, se te vrèman waw. Tout atis sa yo m ap di w la, se des artistes nòmalman ki nòmalman ap viv an metwopòl, men ki te envite nan festival la. Men gen ladan yo se Gwadloupeyèn, gen ladan yo se Matinikèz, tout sa. Konprann? Ok. Sa se jou samdi an ke m ap bay, an atandan ke nou rive nan gwoup ayisyen yo, nòmalman. Epi nan dimanch, ki te 8 yè, kòman sa te ye, se te. Se pa t yon sèl jou, se te 2, 3 jou? Se 2 jou festival la, samdi epi dimanch. Ok. Vwala. Epi yè, moun ki te ouvè festival la, se te Daddy Sam. Daddy Sam te ouvè l, apre sa ou te vin jwenn Karine, apre Karine, te gen Priscilia, Priscilia, se malgre nou wè atis la, gwosè li men sepandan li bouje trè trè byen sou stage, e sa pa anpeche ke li entèraksyon li menm avèk piblik lan sa te byen pase, jisteman. Aprè Priscilia te vin jwenn Dan Junior epi Fabiola Shine. Dan Junior nou konnen ki se li l ap evolye an metwopòl avèk Fabiola. E Fabiola, ki te, m ap di sa, duo sa te bay yon trè bèl prestasyon. E yo t ap jwe an full band. Yo t ap jwe an full band yo menm. E pi fò atis ke m sot site yo talè a, yo t ap jwe an playback. E nòmalman se atis, m ap pale de, an palan de Dan Junior epi Fabiola Shine, yo t ap jwe an full band. Men yon trè bèl prestasyon, sitou avèk lè yo t ap prezante sou sèn nan, e yo te prezante avèk drapo Ayiti a. E pandan ke Dan Junior kenbe yon pati, epi Fabiola kenbe yon pati, apre sa, li te vin lage pa l la bay Dan Junior, Dan Junior menm te vin vire avèk drapo a. Nòmalman, se te trè bèl, se te trè bèl. E nou konnen, e kèlkeswa kote sa ye, jan sa ye Ayiti, nou menm ki ayè la, nòmalman, e lè y ap leve drapo peyi a konsa, li vrèman bon. Pou n voye bon imaj yo ale. Epi, nan sa n kapab di ankò de Fabiola Shine, li pa sèlman, m wè lan li menm, li pa sèlman yon chantez, men se yon dansez osi, sitou pa rapò avèk yon bèl. Li bouje byen. Wi, pa rapò avèk, trè trè byen. Avèk yon bèl koregrafi ke gwoup la li menm li te bay, li menm li t ap danse ansanm avèk lòt dansez yo. Se te trè byen, se te trè byen. Epi Yohan, epi Yohan and Axel Tony se lòt atis sa ki t ap, atis sa yo ki t ap pèfòme. E de mesye sa yo vrèman, e se de zouk ke yo chante. E yo t ap byen pèfòme. Epi aprè avèk Axel Tony, nou te vin jwenn Lucinaï Jean. Lucinaï Jean, e nou konnen atis sa, li fè plizyè, m kapab di, mizik, men youn nan mizik ke li fè ki ap mache anpil, se Danje. Se Danje a. Danje. E mizik sa, m kapab di, li te jwe nan dènyè pozisyon e nan festival la. E moun yo pa t kite l chante, yo t ap chante ansanm avèk li. Vrèman, e se te yon trè bèl bagay. E la, m kapab di, Ou fin ap atis etranje yo. Aprè Lisina Jean. Wi, aprè Lisina Jean, nòmalman te gen Harmonik, men n ap sote Harmonik la, nou ba l tonbe lan Princess Lover, ki te jwe aprè aprè Harmonik. E nou konnen Princess Lover ki li sot jwe nan Zenith avèk Harmonik, yo te fè yon trè bèl prestasyon. E ankò yon fwa, nan premyè chanson e ke Harmonik li menm t ap jwe a, ki Nou p ap ka separe, e Princess Lover elle te fè pati sa Vanessa te fè a, nòmalman. Ok. E la mentnan, n ap ann antre nan atis pa nan djaz pa nou yo, djaz ayisyen yo ki te prezan La Guyane, e samdi ak dimanch. Bon, samdi, nan samdi nan festival la, gwoup ayisyen nou konnen Kay, Kay, mesye Kay ofri yon spektak vrèman hors pair. E nou kapab di, se, bon, kòm nou pa rive nan pati sa pou nou kapab fè yon rezime de tout gwoup ayisyen ki pase, men n ap kite sa toujou. E Kay ki ofri yon prestasyon malgre lapli, malgre lapli, mesye. E Bachelè m sot pataje videyo a ansanm avè w, Wi, Jeff te ap jwe videyo a la pandan w ap pale. Wi, malgre lapli, Richard Cavé te rete avèk tout fanatik yo, e tout fanatik yo menm te rete nan lapli a, t ap viv bèl moman sa avèk Kay. Se te vrèman yon bagay Richard Cavé ki t ap mete yon animasyon à nul autre pareil laba, e monchè, se te vrèman satisfezan. Aprè Kay. Aprè Kay, se te Klass ki te pral klotire premye jou festival la. Klass, nou konnen deja Klass ki rete egal a li menm. Deja nou konnen, si n ap pran kèlke gwoup, nou kapab di pou patisipe nan festival, nou konnen gen de gwoup ki toujou la, ki pli cho ke lòt, nan kesyon danimasyon, tou sa. E Klass, Klass li menm li jwe, m raple mizik Klass te kòmanse avèk li, se M ap marye, e se M ap marye, mizik sa. Mizik sa pa mizik festival. Bon, le pli souvan nèg yo toujou kòmanse avèk yon ti bagay dous epi aprè yo. Wi, vwala, wi, se konsa. Se konsa, se konsa yo kòmanse trè, trè, trè dousman, epi aprè sa yo te ogmante volim lan, e se konsa. E wi, Klass ofri yon trè bèl prestasyon tou, men nou konnen, e nan kesyon festival, jan m di la, e se pa pwofil djaz la sa vrèman, e ke se lè w ap jwe nan, lè l ap jwe nan klèb, e wi ou kapab di Klass, se konpa l ap depoze. Nòmalman Klass te jwe, l te depoze yon trè bèl, yon trè bon konpa lòt bò a, e moun yo te satisfè, moun yo t ap chante ansanm avèk Pipo, Pipo tou, entèraksyon li menm avèk piblik lan, sa te byen pase, e malgre misye te yon kote li tèlman efori an, piblik lan te tèlman manifeste misye, li te kite stage lan, l al nan foul lan, l al jwenn piblik lan. Misye ap chèche, misye t ap, Pipo t ap chèche sinyal, l t ap chèche yon, hein? Bon, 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 misye te jwenn li, misye te jwenn li Bachelet, misye te jwenn li, m kapab di misye te jwenn li, men ou konnen, se pa rapò sa tou ki fè misye menm kapab desann nan foul la, se koneksyon antre li menm, antre li menm avèk piblik lan, se sa k fè li menm li oblije desann nan piblik, ale rejwenn piblik lan. Dukens, Se sa. Dukens, remak ke m ta swete ou siyale pou nou, èske ou te remake ke ekip Klass la te entèprete yon mizik sou dènye albòm nan? Oubyen de mizik? Wi, yo te jwe Malere Milyonè. E Malere Milyonè se youn nan mizik nèg yo te jwe. E fò m di w sa, nèg yo te bay nèg yo tan, ki diferan pa rapò avèk lòt festival. Lòt festival, w ap jwenn djaz la vini, li fè 5 minit, 10 minit, epi l ale. Men nèg yo, yo te gen tan, yo bay nèg yo 1 è de tan, m kwè Kay fè plis ke 1 è de tan ap jwe. Ok. Oh, ok. 1 è de tan, fè plis ke 1 è de tan ap jwe, wi. Wi, nòmalman. E Aprè Malere pa defo, se sèlman Malere Milyonè. Malere Milyonè. Malere, wi, Malere Milyonè, men aprè sa yo te fredone lòt mizik avèk fanatik yo, ou konnen, nèg ap tcheke. Nèg ap tcheke pou yo gade èske mizik yo rive sou moun yo vrèman. E ki remak ou te fè? Èske piblik la li te Entèrak. Li te. Pa vrèman, pa vrèman, e sitou nou konnen, gen de mizik, gen mizik yo pa vrèman konnen e sou albòm nan, e men oblije nèg yo te oblije ap fè tchèk. E sa Malere Milyonè a tou se yon mizik ki ap mache osi, e moun yo tande l, moun yo tande l, e sa fè nèg yo petèt yo te tou pwofite jwe l tou, se sa. Ah, ok, ou vle di m ke se te de gwoup konpa ki te gen chans jwe premye jou a, samdi, dimanch. Se te Kay epi Wi, vwala. Samdi, samdi a, byen antandi. Se sèlman Kay epi Klass. Klass, Klass, nòmalman Klass se li menm ki klotire e premye jou a, li fini a, Klass fini a 5 è 16 nan maten. E se nan lè sa Klass li menm li tèmine festival la. Klass fè inèdtan ap jwe? Wi, m ka fè, yo ba yo tan, yo ba yo tan pou yo jwe. Ok. Kounye a, men fò m di sa, se anba la, malgre sa, se anba lapli, anba lapli djaz yo jwe. Men moun yo rete anba lapli a. Moun yo rete anba lapli a. Moun yo rete, moun yo rete anba lapli a. E monchè, se, m voye imaj yo ba ou, ou wè yo, m panse n ap pase yo la. E, wi. E kounye a nan dimanch, nan dimanch e. Wi, nou prale, nou prale pou yè, pou sa k te pase yè la, jou yè la nou prale avèk, bon, avèk Harmonik. Harmonik, mesye ki rive nan dezyèm jou a, bon, nou konnen, mesye, fò m di n sa byen, e kite m di nou, festival sa, e pa rapò avèk lòt gwoup yo, lè fanatik yo sitou vin nan festival sa, nou konnen gen yon fòt kominote ayisyèn ki an Giyàn fransèz. Yes. E san n pa di, E san n pa di gen anpil lòt lòt kominote tou ki renmen konpa, ki apresye atis nou yo, tou sa. E yo fè deplasman, yo vin, yo vin, gen k vini pou, gen k vini pou Harmonik, gen k vini pou Nu Look, gen k vini pou Kai, pou Klass, e tou sa. Se pa pou sa, se pou, se, m te pa, m te gen chans pale avèk youn nan responsab festival la, m di bon, e poukisa se chwa sa yo nou fè, chwa 4 djaz sa yo ke nou fè? E m te jwenn yon esplikasyon pa bò kote yo, kote t ap di mwen, se, nou konnen djaz sa yo deja, e lè yo fè Ozantiy, ki jan de, ki jan de fanatik, ki jan fanatik yo mobilize pou yo vin enjoy yo. E nou kapab di sa. Enben, se rezon sa a yo menm, yo fè festival la. Fò m di se yon festival, e, mesye, li, e, pou 2 jou an, pou 2 jou an, e, tikè a se te 140 ewo. 140 ewo pou 2 jou an. E, yon moun k ap vin nan yon sèl jou, ou ka, moun nan ap peye nan ap peye mwatye. Ok. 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 Pou n kontinye avèk Harmonik, Harmonik nan prestasyon pa l la. E lè Harmonik t ap jwe yè la, pa t gen lapli. Pa t gen lapli nan prestasyon Harmonik la. Harmonik lan. Lè, bon, Magdi yon kote, Magdi di moun yo, mesye, li di moun yo, pa gen lapli jodi a, aranje n pou n enjoy. Se kòmsi, yon 2 minit pa pase konsa, lapli eklate. Lapli tonbe, epi bon, wi, malgre sa l pa t pran tan tou, li pa t pran bokou tan, lapli a pa t pran bokou tan ap tonbe. Men Harmonik te vin rive nan yon difikilte, yon kote te gen difikilte teknik sou stage an, ta sanble se kick lan ki pa t sòti, e nèg yo te pran yon ti tan vrèman pou yo te kapab rejwe. Epi, sa ki epate m ankò nan prestasyon Harmonik lan, mesye, nou, m pa konnen Harmonik sou pwofil sa, Harmonik an dènye pozisyon l jwe yon kanaval. Sètadi yon entèpretasyon. Entèpretasyon. E nèg yo delivre trè byen, sitou moun yo te, ou konnen, moun yo vin enjoy yo, e yo te trè kontan, e sitou wè Nickenson Prud'homme, Magdi, e nèg yo te menm bagay la avèk, e jan wè Pipo te fè a, li te kite stage an pou l al rejwenn foul la, e monchè, pou l al rejwenn yo, se konsa sa te ye. Ok, menm kesyon pou Harmonik. Èske gen de entèpretasyon sou dènye albòm Harmonik lan? E si wi, kòman reyaksyon an te ye? Piblik lan, byen antandi. Ou pa sonje? Wi, wi, te gen, wi, te gen yon entèpretasyon nan Harmonik lan, se te ki mizik, men nèg yo pa t rive jwe l non, paske Harmonik pa t, Harmonik te gen tan vrèman, men pa rapò avèk pwoblèm yo te rankontre a, e sa te pèmèt yo, lè a te avanse sou yo, e men nèg yo fè, jan m di w la, yo tcheke piblik lan, yo fè tchèk sou piblik lan avèk mizik yo, piblik la reponn, piblik la reponn, fò m di w sa, isit la an Giyàn, Harmonik gen anpil fanatik, anpil fanatik, e Harmonik vin jwe souvan tou isi an, e Harmonik vin jwe souvan, e yo gen anpil fanatik, e sa fè mizik Harmonik yo, moun yo konnen mizik yo bokou. E si n ap pale an tèm de reyisit, èske nou ka di se yon premyè edisyon ki reyisi? Wi, bon, m pa ka bay pousantaj la paske mwen m pa lan, m pa fè pati de staff ki t ap òganize a. E m kapab di, daprè mwen menm, m kapab di se yon premyè edisyon ki reyisi. Paske se, nou kapab di, san n pa ale bò kote, m kapab di, mizikal, an tèm de lòt òganizasyon, pa egzanp, o nivo de sekirite. Wi, m kapab di se yon festival ki reyisi. Apre sa, nou ap pale de, o nivo de sekirite, kòman sa te ye anndan. Ok, ofèt, diferan moun jisteman ki konpoze òganizasyon spektak sa, oubyen evènman sa, festival sa, se kiyès yo ye? Yo se dè Ayisyen oubyen gon melanj? Non, gen yon mesye ki se yon Giyanè, e se yon Giyanè, m pa raple non yo, e lòt dam nan se yon brezilyèn, se yon brezilyèn, e se yon brezilyèn li ye, e nòmalman se sa. Bèl bagay wi, bèl bagay wi. Yo, wi. Yo met ansanm la, epi, hein? Yo konn kisa konpa peze. Se nou menm ki pa konnen. Pa gen festival san nou. Wi, se nou k pa konnen. Mesye, e mwen m di nou sa, konsta ke m fè, ni nan premye jou a, ni dezyèm jou a, lè tout lòt atis yo vin pèfòme, ap pèfòme playback, foul la kanpe, foul la kanpe, just ap konstate, ou konprann? Men, lè w anonse pa egzanp Kay, moun nan te jis dèyè, atis la pa menm di l avanse sou djaz la non, li gentan konnen, li gentan konnen li fè premye pa l avanse, tout moun se avanse ap avanse, se sa montre w ke atis yo, fanatik yo te vini pou djaz sa yo nòmalman. De menm pou de menm pou Harmonik. De menm pou Harmonik, pou New Look, pou Klass. Ou poko touche, ou poko touche New Look non? Ou poko touche New Look non? Wi, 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 m te la, m te la Harmonik, m te la Harmonik, m bal nan New Look. New Look, nou konnen ki se li menm ki te fème dezyèm jou a. Wi, li fème festival la, nou kapab di. E New Look, e yon prestasyon, e Aly Larivière jwe anpil mizik, e li fè tchèk avèk ansyen mizik, ansyen mizik yo tou, e sa pase trè byen. Moun yo chante ansanm avèk li, tou sa. E mizik misye te kòmanse festival la, e m kwè se, èske se, bon, m pa raple m tit lan non, m pa raple m tit mizik la, men se pa, se yon albòm, se sou albòm m kwè lè Gazzman te la nan New Look avèk misye, se mizik sa l te, e mizik sa l te rale nòmalman, li te jwe avan. Epi aprè ou konnen ofirammezi l ap antre nan lòt albòm yo, e misye bay anpil, misye bay, yo jwe anpil, yo jwe anpil mizik yè swa. Ou vle di m ke chwa mizikal New Look lan se te vrèman sipè? Wi, paske m remake Aly oblije pa, Aly oblije fè yon rekil nan chwa yo, paske l konnen de seri mizik, pa egzanp, lè nèg ap chante de seri mizik nou konnen ki te make, ki te make anpil moun. Lè nèg la rale, lè l rale yo, piblik la p ap kite l chante. Piblik la chante, piblik la chante pou li. Ou konprann? Misye tou pran lakou a, tanzantan l kòmanse l. Epi l fè mizisyen yo siy. Mizisyen yo relanse, yo tcheke yon lòt. Se konsa, se konsa bagay la t ap fèt. Non, m plis kwè ke se yon preparasyon. Non, e konsa, e konsa nou toujou fè, toujou fè festival. Wi, se sa. Ok, ann avanse, ann banm kite w avanse toujou. Ou t ap avanse. Wi, wi, nan prestasyon New Look lan, e Maestro Aly Larivière, e misye, m kapab di ki te, li te, wi, se, non, se nan presta, wi, nan prestasyon sa, li te mande yon, li te mande fanatik yo vin chante yon mizik, vin chante yon mizik ansanm avèk li. M raple m mizik sa ke li te fè, m kwè se pou, m kwè mizik sa li te fè l, li te di se konsènan yon istwa de papa l, e m kwè se pou sa li te fè mizik la. Li te mande fanatik vin chante ansanm avèk, vin chante mizik sa. Bon, e moun yo pa t monte petèt, nou pa konnen kòman, si moun yo pa vle al fè de chantè pale petèt. Ok. Men an gwo, Nu Look te bay yon bèl prestasyon e nan dezyèm sware a, e se li ki te fème tou. Trè bèl prestasyon, trè bèl prestasyon e piblik lan te montre vrèman ke yo te vini pou yo vin, yo te vin enjoy avèk Nu Look. E wi, e se te yon trè bèl prestasyon. Aly Larivière te al rejwenn piblik la ankò, antre lan foul la, ou konprann, antre lan foul la, al rejwenn piblik lan e pou t al bay love la ansanm avèk yo. Ok, yon bagay ke ekip la ta sipoze chanje ane pwochèn, se kisa l t ap ye? E m panse sa ki ta sipoze chanje, e fòk yo ta kòmanse festival la un peu plus tôt, e paske yo kòmanse festival la twò ta, e bon, malgre yo te mete l, yo te mete, yo te di l 16 è, li pa, lè a pa respekte vrèman. Bon, ou konnen se premyè edisyon kanmenm, ap toujou gen des imperfections. Wi, m konprann, se sa, m konprann lapli a, sèt, men nan bonè lapli a pa t ap tonbe, e yo te di se 16 è, festival la nòmalman l ap klotire se 3 è di maten, men li pa pa t respekte. Malgre mè Kourou a, ki se mesye François Ringer, misye te, avan Nu Look te pèfòme, misye te monte stage avèk youn nan responsab yo, li t ap di lapolis pou yo kapab sipòte festival la, paske festival la, y ap ogmante nan lè a. E fòk, li mande moun yo èske yo vle pou 6 è di maten, moun yo di wi. Li mande 7 è di maten, moun yo di wi. Ou konnen, fanatik yo se plezi yo vin chache. Yo te mèt te di yo nenpòt lè a, yo t ap dakò. Sou 4 djaz ki te jwe pandan 2 jou festival la, si w ta fè yon klasman, meyè prestasyon, e entèraksyon piblik la, e ki bò w t ap kòmanse, ak ki djaz ke w t ap kòmanse, ki djaz ki t ap fini? Ok, se la, pati sa, se la nou, ki enpòtan pou nou menm. E mesye, konsta ke m te fè, e jan m t ap di sa avèk Junior le Factotum, e kòm misye pa t prezan pou ou, e monchè m di misye nan 4 djaz sa yo, pa egzanp, nou gen Kay, Klass, Harmonik, Nu Look. E m di, nimewo 1 nan gwoup sa, se te Kay. Se te Kay. Kay, m kapab mete l an premyè pozisyon. Poukisa w di sa? Egzak, bon m jistifye. Kay, pa rapò avèk prestasyon ke yo ofri a, non sèlman nèg yo depoze konpa ki ase enteresan, epi entèraksyon nèg yo avèk piblik la ankò. Se te diferan konparativman avèk lòt yo. Wi, te gen vrèman yon koneksyon antre Richard Cavé avèk piblik la. Lè w ap wè Richard Cavé depoze mikwo l atè, tout sa, tout jès l ap fè, epi piblik la ap fè l tou. Sa demontre w sa. Non, Kay se gwoup nimewo 1 nan festival la. E n ap pati pou dezyèm, n ap pati pou dezyèm gwoup la. E dezyèm nan, si m ta bay li mwen menm pèsonèlman, se Harmonik. Harmonik, m t ap mete l an dezyèm pozisyon malgre l pa t jwe, bon, nou konnen l te rankontre difikilte teknik, li pa t jwe anpil mizik pa rapò avèk lòt yo, men m t ap bay, m t ap pran Harmonik. Men twazyèm gwoup m t ap pran, m t ap pran New Look. M t ap pran New Look. Men m ale tou nan prestasyon. Selon ou menm la, Klass, se li ki pa t o top. M t ap Klass jwe, Klass jwe men lè w ap gade festival vrèman, ou pa santi vrèman se Klass se festival li ye. Èske se te chwa mizikal yo? Èske se chwa mizikal yo ki fè ke pa t gon reyaksyon omwen? Monchè, kite m di w, kite m di w FM, e fò m di w sa, e kèlkeswa chwa mizikal, gen yon koneksyon ant animasyon, lè chantè ap kreye animasyon avèk piblik la, sa konte anpil. Se sa fè Richard Cavé, Richard Cavé li menm, misye, sa k fè m ta di w, misye byen pase. Misye byen pase. Dickens, atan, Dickens, nan videyo ou voye, nan videyo ou voye ban, ou voye la pou nou pase, mwen m t ap gade yo avan emisyon an. M ap gade mwen wè e pib de pib k ap di e Giyanè yo e mèsi e paske yo evite Klass, se frè sè k ap pale, epi moun yo ap mande mizik tou. Moun yo ap mande mizik pi pou ap chante, pi pou ap pale. Ou pa, m pa, m vrèman, mwen di kisa k ap pase konsa, pandan Pipo ap di mèsi, e ekip Klass la felisite nou paske, epi moun yo di se konpa yo bezwen, se konpa pou djaz la ba yo. Bagay serye. Ah, monchè, se vrèman. Ou konnen tou Bachelè, moun yo anba lapli, moun yo anba lapli. Ou pa ka, ou anba lapli, ou pa ka pale, se mizik pou ba yo konpa pou yo bliye si lapli t ap tonbe. Toutafè. Se mizik moun yo mande. E sa m ap di w, moun yo anba lapli, se sa, e moun yo se danse yo vin danse, yon fwa ke y ap danse, y ap bliye lapli a. Pipo ap pale franse. Y ap bliye lapli a. Imedyatman ke misye li menm l ap pale, moun yo se danse yo vin danse, se, ou konprann? Sa ki diferan pa rapò avèk lòt dezyèm sware a. Premye sware a, gen kèlke moun ki te mache avèk parapli. Premye sware a, pa t bokou. Ebyen, tan li menm li te gentan anonse? Wi, nòmalman, moun yo, depi yo te tcheke sou telefòn yo, yo te konnen li t ap fè lapli nòmalman. E sa fè kèlke moun te mache avèk parapli. E ki diferan nan dezyèm jou a, dezyèm jou a, moun yo konnen tan, tanperati a pa twò kòrèk, yo mache avèk, e yè ou te jwenn plis parapli nan festival la. E sa fè w ap wè Harmonik E Marc di ap mande pou moun yo retire parapli a. Malgre lapli, li mande moun yo, menm si gen lapli, li menm li ret anba lapli a, pou yo fèmen parapli yo. Donk, ann tounen, n ap tounen nan Nu Look la, n ap desann nan klasman an. Ban m poze w dènyè kesyon. Ok. Selon ou menm, èske ou remake ke premye jou a te gen plis moun ke dezyèm jou la? Selon mwen menm, m kapab di dezyèm jou la, dezyèm jou a te gen plis moun. Paske premye jou a, anpil moun te vle deplase, pa rapò avèk lapli an tou. Pa rapò avèk lapli an, vrèman, li te fè anpil moun pa t deplase premye jou a. Men yè, dezyèm jou a, monchè, se te rad mare. Anpil moun debake. Ok, bon bagay. Men Nu Look jwenn anpil moun, wi, dezyèm jou a, paske li k fèmen festival la. Wi, Nu Look jwenn anpil moun. Monchè, yo te ba l love lan tou. Yo te ba l love lan tou. Jan m fè klasman, mesye, se KM t ap pran premye pozisyon, Harmonik, Nu Look, epi Klass. Twazyèm, epi Klass katriyèm. Donk Klass pa vrèman rive sou moun yo, e tankou se yon jèn atis ki t ap jwe an Giyàn, moun yo chante, yo just, Klass just pase. Men m panse ke Klass, Klass, fò l yon ti kras. Klass, fò l yon ti kras pran sa. Klass, fò l yon ti kras repanse lè choz, paske dèfwa Klass konn pran bagay yo a la lejè. Yo just vini, yo jwe, e la, ou wè yon djaz tankou Nu Look, ou mèt ret la, wi, ak sa w pral di a, donk, ou wè yon djaz tankou Nu Look, Nu Look pa janm pran a la lejè. Se jwe l vin jwe. Festival, konsè, bal. Yo pa nan bagay a la lejè. Yo menm se vizibilite a. Non, yo mete aksan sou sa. Se jwe yo vin jwe, yo jwe konpa, yo prepare nòmal. Pa yon kesyon de ti festival, gwo festival. Ou ka di tout sa w vle de Maestro Arly Larivière. Ou wè nan kesyon prepare aktivite oubyen sware Nu Look, Maestro Arly mete sa kòm priyorite lè l pral jwe. Li pa janm neglije anyen e l make sure ke pa mande Bondye Klass ap la. Pa mande Bondye Klass ap nan liy nan la a oubyen Disip ap nan liy nan. Ou wè la a, li p ap negosye anyen e li ka menm ogmante nan kesyon prestasyon, fason pou l jwe, pou l jwe, pou l jwe a benn nan. Duckens, èske w te fè ti pale avèk youn nan manm òganizatè? Si wi, and èske w te gen posiblite tou pou te kesyone yo, asavwa, èske yo ka di ke yo satisfè de bèl evènman sa, festival sa, All Stars nan lakou Guyane Française? Vwala. E monchè, mwen te eseye rankontre anfèt avèk youn nan yo. E m pa t arive jwenn li. Petèt ou konnen fatig, e moun al repoze l, 2 jou fatig. Mwen pèsonèlman, e jodi a m kapab di w m fè jounen an, jounen an vrèman ap dòmi paske m pèdi 2 jou, m pèdi 2 jou, m te, petèt se fatig ki fè m pa t arive jwenn yo, pou m te mande yo vrèman èske yo satisfè. Men, pa rapò avèk sa youn nan responsab yo te di sou stage an, yo tou lanse dezyèm edisyon an pou lane pwochèn. Ok, ok. Te gen Disip tou ki te Matinik, m pa konnen si ou gen enfòmasyon sou sware a, daprè enfòmasyon oubyen kèk ti videyo ke n ta wè, se sware a ta sanble sold out, ki kòm ou tou, kòm ou nan liy nan tou, e se menm, se prèske menm kote yo, ki enfo ou genyen sou. M pa gen twòp detay sou sa. Non, konnen mwen te lan festival la, mwen te plis fokis sou kesyon festival la, m pa t vrèman gen enfo sou kesyon Disip la. Konbyen kòb yo te ba w pou t al patisipe nan bagay? Duckens, di misye l ap pyeje w. Pawòl la pale. Pou deplase Duckens, papa. Sitou ekip Radio Mozaïk la. Wi, pou deplase Duckens. M tande se bon bagay, bèl ti fèy vèt. Bèl ewo, anpil ewo, anpil ewo, anpil ewo. Ewo. Duckens, anvan nou ale, ki djaz ki, si w ap bay yon 5 djaz k ap mennen oubyen anpil moun tande la Guyane, ki djaz yo ye? Monchè, djaz moun yo apresye la Guyane, m ap di Nu Look, Harmonik, Kai, Vibe, djaz sa yo, lè yo vin isit lan, se djaz ki fè anpil, anpil moun. E lòt djaz, bon, nou pa bliye duo sa, Bedjine Kadilak. Oh, ok. So yo, Anpil. Y ap mennen Lagiyàn. Yo, anpil Giyanè, anpil Giyanè, man, apresye duo sa, Bedjine Kadilak. Ok, bon bagay. Men, sitou, ban m mande w bagay tou, Duckens. Sitou nan emisyon. Èske ou gen yon etwat relasyon avèk manm òganizatè e festival sa a? Èske nou te kapab di se de moun, se yon òganizasyon jisteman ki met tèt yo ansanm, ki te konn òganize de sware, epi sa tèlman vin pran chè, epi yo konvèti li, yo fè yon festival. Yo fè yon festival. M pa vrèman gen yon relasyon avèk yo. Sèlman nou just, lè n gen enfòmasyon nou bezwen mande. Pa egzanp, konsènan atis yo, lè yo t ap vini, tout sa, anpil lòt enfòmasyon ke nou bezwen, nou just fè apèl ak yo. E nou pa vrèman gen yon bòn relasyon, m kapab di, ansanm avèk yo. Men, se kòmsi gen de detay ke w pa ka founi nou, ke w pa ka pataje avèk nou otou de kesyon sa. Egzakteman. Bon, m pa konnen, Bachè, si w gen doto kesyon. M pa konnen, wi, ou t ap ajoute? M t ap antre nan kesyon de sekirite a tou, mesye, paske li enpòtan pou nou di sa. E nou konnen lè aktivite sa yo ap fèt, e gon yon sekirite tight ki toujou la e pou asire kesyon sekirite moun yo. E la jandameri te mobilize tout sou plaj la pou te bay sekirite, polis minisipal, tout sa, te gen, remak nou te fè ankò, te gen sekouris ki te la. E an ka ou te gen yon ti derapaj, yon moun te gen yon malalèz, e bon, sekouris yo te la pou te fè sa. Men, m pa t remake te gen okenn pwoblèm ditou. Pa t gen okenn ti dekalaj ki te fèt, okenn ti derapaj, tout sa, nan sware sa. Tout bagay te pase trè byen o nivo de sekirite. Si se pa t lapui a, nou t ap di festival sa li byen, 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 byen pase. Wi, men lapli a, m pa t wè lapli a te deranje tou. Moun yo rete nan lapli, yo enjoy yo, djaz yo jwe. Lapli pa t fè yo pa t jwe. E lapli a pa t vrèman yon andikap. Ok. Eben, mèsi e Duckens, e mèsi avèk Junior tou e tout ekip Radio Mozaïk la ki te di fòk yo ba nou enfòmasyon sou festival sa ki te fèt pandan wikenn nan. E definitivman, e tout enfòmasyon ki genyen sou Guyane, sou le plan musical, e Kendy, e se ou l ap ye, wi? Se ou l ap ye? Duckens. Duckens, padon. Duckens. Donk, ou konnen m t ap pale a Kendy Gentil, se Kendy Gentil ki ban m kontak nou maten an. E Duckens, se ou l ap ye? Se ou l ap ye, e avèk Junior, Junior ki te la tou. Mèsi bokou. N a pale yon lòt fwa ankò. Pa gen pwoblèm, mèsi, se t on plezi. Anfòm. Bon bagay. Super. Yeah.